gwo bout eskonbrit pete sou dosye 50 000 dola ameriken ke Beauplan t ap touche chak mwa nan èpòt la. Sa w di m la? Li monte sou radyo, li di bay prèv. Enben, men prèv. Le 16 septanm 2016, senatè Beauplan met ansanm avèk Harry Clinton ki te direktè jeneral èpòt la alepòk pou fè l siyen yon kontra ak Bewo Land Services ki pou Bernadette Tulmé. Kontra sila te pèmèt tout kòb ke leta ta dwe ranmase sou charyo k ap pote malèt anndan èpòt la al jwenn konpayi prive sila. Kidonk, toutotan gen vwayaj, Beauplan ap fè kòb, leta ap fè pèt. Anvan n al pi lwen, ban m pale nou de kiyès ki Bernadette Tulmé. Bernadette Tulmé se fanm Pòdepè, manman de pitit Evalière Beauplan. Li te konsil responsab dèzachiv nan konsila ayisyen ki Orlando a. Se yon eskwo top nivo! An oktòb 2016, yo te epengle madanm sa deja nan dosye vòl ak detounman fon nan konsila Ayiti ki Orlando a. Anpil Ayisyen k ap viv nan rejyon an te akize l dèske l te konn pran kòb anba tab nan men yo pou l te fè ekstrè dachiv pou yo, men li pa t janm ka ba yo papye a. Achiv Nasyonal te deklare nan epòk sa ke gen plizyè milye dola ameriken ki pa janm rive jwenn yo ann Ayiti pou zafè papye. Madanm sa a te detounen yon bon valè kòb ameriken. Lòt enfòmasyon ankò, daprè Konvansyon de Vyèn ki trete kesyon diplomatik ak konsilè nan mond lan, gen yon lwa ki di okenn konsil pa ta dwe pase plis ke 3 a 5 an nan yon menm anbasad. Enben, Bernadette Tulmé, gras ak presyon Evalière Beauplan toujou ap bay pou yo rive gen kontwòl anbasad sa a, pase 9 an ap fè detounman nan anbasad sa a. E se gras a prezidan Jovenel Moïse, lè l vin okouran de tout gagòt k ap pase nan anbasad sa a, ki te oblije revoke l. Moun sa yo se eskwo yo ye. Senatè Beauplan, ou te di si nou ba w prèv, w ap demisyone. Enben demisyone, vin pote tèt ou ak tout Bernadette Tulmé bay lajistis. Kenbe mo w.